senserite. Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvo video m panse kap enterese nou, kote ke m vin pale nou de Rutshelle pou m di nou kiyès li ye, ki kote l fèt, kiyès ki paran l, etc. So nap diw si w apresye ide a bay nou yon like, si w se yon nouvo moun kap gade video sou chanèl la tou, nap diw pa ezite abòne pou lè n lage yon video pou YouTube voye notifikasyon pou ou ki diw ke nou fèk upload yon video sou chanèl la. So san pran tan, nap antre nan video a pou n baw plis detay de Rutshelle. Rutshelle Guillaume ke nou tout konnen sou non atis li ki se Rutshelle Guillaume, ki toujou kenbe pwòp non l, ki fè anpil pale de li nan mond mizikal la antanke fi. Rutshelle fèt 28 jiyè 1988 a Pòtoprens, papa l se te yon pastè ki rele Pastè Louis Destin Val, ki t ap dirije legliz Dedye de Boula a. Rutshelle fè konnen l ap chante depi a 9 an nan legliz ke papa l t ap dirije a. A 19 an, li te entegre nan yon gwoup mizikal ki rele Rèl ki ta pral koz li te entegre nan yon fòmasyon ki t ap fèt sou lè teknik vokal kote te òganize pa Emeline Michel, James Germain e Stevenson Theodore. Pou fason li te byen pase, li te menm arive jwenn pwodiksyon Yòl Derose la, ki te arive mete l sou yon pwojè ki te titre Haïti Cœur de Femme. An 2017, li te kòmanse karyè mizikal li an solo avèk yon mizik ki te titre Kite m kriye. Mizik sa te fè anpil hit, anpil siksè, ki te koz menm ane sa li te fè yon mizik ak Fantom ki te rele Poukisa w pat konprann mwen. Mizik sa gen plis ke 3 milyon view sou chanèl li an pandan n ap fè video sa pou ou. Li kòmanse fè anpil, anpil zye kòmanse fikse sou li pou fason l t ap jere mouvman mizikal la. 24 me 2014, li te lanse premye albòm li ki te titre Emosyon ki te fè anpil siksè, li te gen anpil bèl atis sou li tankou BIC, Jean Jean Woulvès ak lòt ke n pa site. An 2016, li te vin fè yon mizik ak Fantom ankò ki te titre Depi lè w pa la. Mizik sa depase plis ke 675 K view pandan n ap fè video sa la pou ou. Depi lè sa, m p ap ban nou manti, Rutshelle te kòmanse transfòme, se nan menm ane sa li te arive ak Roody Roodboy, kote yo te menm arive fè yon mizik ki te titre Spesyal. Men relasyon an te vin kraze paske Roody te bat Rutshelle ak kou paske li te ansanm avèk Trouble Boy epi li te ansanm avè l tou. Jiskaprezan, nèg sa yo pa janm an akò paske yo gen yon gwo bif antre yo pou le moman. 2017, li te lage dezyèm albòm li ki te titre Rebèl ki te vann anpil. Depi lè sa, m panse ke chemen an trase pou Rutshelle Guillaume. 2019 la kòmanse, li te feat ak yon atis ki Gwadloupeyen ki rele Anthony Jude. Si w pa t konnen, Rutshelle an koup avèk Anthony Jude ki se mari l pou le moman. Rutshelle gen yon pitit fi li renmen anpil anpil. So, e sa m te pote de Rutshelle pou nou, n ap tounen ankò pou yon lòt videyo de atis pa w la. Pa bliye abòne, a la pwochèn.